Rekonèt li se yon mayitizè, epi li di m se lwa, se yon lwa papa m gen ki reklame m, li antre nan do m konsa. Epi kounye a, m la, m fè pitit avè l nan do m. Epi yon bon jou, epi madigra soti, madigra pral boule, madigra soti. Epi lwa pran m. Lè lwa pran m, li kòmanse ap chimoke m, l ap maltrete m, manman pa t ka sipòte. Gen anpil moun ki soti, lè yo pran m, yo boule nan dife avè m. Lè m rekonèt mwen, m jwenn m boule nan dife. Kounye a m fin soti madigra chak ane. M soti madigra rad wouj, a djakout, a anpil mouchwa, a manchèt. M soti madigra chak ane. Epi m vin leve, m ap vin isi. Epi m gen yon espri ki rele 3 femmes d'Égypte, se yon espri dans l'heure. Epi l konn ban m anpil nimewo bòlèt. Epi m konn renmen pitit anpil, m te renmen pitit, m don, epi m toujou ap di m bezwen pitit. Epi m ap pran ti bout balèn, m di 3 femmes d'Égypte m bezwen pitit. Epi nan menm mwa m ansent, m fè yon pitit gason. Pitit la gen 8 an, m pase anpil mizè avè l, li pa mouri. Pitit la gen 8 an, m fè 3 zan nan planin, m pa janm ansent dèyè l, make fi chak mwa, m pa janm make ansent. Epi kounye a m vin vin isi, m te ale, m konn ap adore Sentàn, epi m te al dèyè moulen, m di Sentàn m bezwen vin isi. Epi m te gen yon moun m te avè l isi, li voye chèche m, se vre. Lè l voye chèche m, m te di Sentàn m ap ba l yon bouke flè, epi m ap toujou adore l. Depi m vini an, m toujou wè l nan dòmi, li toujou pale avè m. Epi pandan m fin fè pitit la, m te akouche, m t ap soufri, m t ap pase mizè. Epi gen yon lwa nan bitasyon lakay mwen, se nan dlo l rete. Epi gen yon bòkò, li pase lòd nan zòn nan, li di bòkò a pou bòkò a di m pou m al fè yon demann. Lè bòkò a al fè demann pou mwen, m pa t gen kòb. Epi, m ale pou m vann diri, m pa jwenn moun pou m vann li, bòkò achte bagay nan fon, li fè l. Epi lè m gade, nan asyèt la, li fin jou, m kouche, m gade m wè, 25 make nan asyèt blan. Lè 25 make nan asyèt blan, epi m gen yon ti frè m, li te la, m pa konn si l ale. M rele manman m, m di manman m, gade yon revelasyon m fè, m wè 25 make nan asyèt blan, manman m pati l al nan jaden, tout ti frè m yo pati, mwen menm ki anndan sèl ti pitit la m t al akouche andeyò. Epi lè m fini, m ale m pa jwe l. Pandan m chita nan lakou a m ap lave, moun nan ban m yon sèl tap, li di 25. Epi m pa jwe l toujou, m gen perèz, m gade lakou a, m wè mwen pou kont mwen. M t ap lave, m kite lave a, m al chita nan yon koridò pou pase antre nan lakou a. Moun nan ban m yon sèl tap ankò, li di m 25 m di w, m di w konsa m p ap kite w pou pòv 25 m di w non mwa desanm. Epi lè m ale, m gen 40 dola nan men m Ayiti m te ye lè sa, m bay 10 goud al jwe 25 pou mwen, m te prèske fè yon di, lè m gade m wè 25 premye lo. Lè bòkò a vin di m konsa sa m jwenn, m di l m pa jwenn anyen. Lè m dòmi m pa ba l nan kòb la, m fè 500 goud sèlman. Epi li gen yon koulèv, li se yon koulèv, epi li gen yon grenn zanno nan zòrèy li, cheve l bat sou do l, li vini li bat mwen nan dòmi, li bat mwen nan dòmi. Manman m di w te pou bay e bòkò a nan kòb la. Lè l bat mwen nan dòmi oke, m la, m la, m vin ap tribile, m pase mizè, m ap tribile. Lè m fin soti madigra, m jwenn anpil nimewo bòlèt, mwen m pa konn jwe bòlèt. Gen moun bay yo genyen ladan l, se nimewo bòlèt sèlman m ap jwenn. Epi apre sa m vin vin isi, m ap soufri, m ap soufri. Lè m vin isi, m fè konbyen mwa malad, m kasi mouri. Gen yon jou m di pa gen ginen vre, si m te gen ginen m pa t ap soufri konsa. Epi lwa dyab la monte m, li di se paske m te sòti, m pa t di l m t ap sòti. Lè m te janbe dlo a, m pa t fè anyen. Se tout ki mele nan kò m k ap fè m malfezan. Epi yo achte mouchwa pou mwen isi, yo fè gran demann pou mwen isi, m fè mye, m bon. Apre kèlke jou, m tounen l ap fè m malfezan, lè e lè fè m malfezan. Gen dat, la, lè dat madigra soti, m pa boule, m konn rann san, m konn malad, m konn kase mouri. Gen yon lè dat madigra ta pral rive pou m pa t malad, m te fè yon gwo tchaka mayi isit, m te rete Amalia. Gen anpil moun ki te patisipe ladan l, m pase anpil azò, m pase anpil wawa. Tout moun ki te patisipe ladan l yo tout malad paske yo di m pa t pou fè l isi. Epi yon bon jou, manman m ta pral vyèj mirak, manman m te jwenn yon wòch priyè. Men m pase anpil kay bòkò kit Ayiti kit isit. Epi lè manman m jwenn wòch priyè, lè m ap plede al kay bòkò isit, m gen yon kouzen m ki bòkò. Epi gen yon moun ki te fè yon travay, petèt li yon mesye ki te avè l, li gen pitit avè l. Li te fè yon travay pou m te mouri, li voye dèyè m. M te al nan simityè San Isil la avèk kouzen m nan, m te retounen dèyè l ankò, li te mouke mouri Ayiti. Epi apre sa, pandan m fin fè sa kay kouzen m nan, tout kote m ale, tout travay m fè kay bòkò yo pa janm bon, se sèl mwen ki pou fè pou tèt mwen. Epi pandan m ap soti kay kouzen m nan, m te sot San Isil, m santi m pa bon, m santi m pa moun. Epi li kouri dèyè m, li kouri dèyè m, yon bagay nan tèt li, li di, gon bagay nan wout la pou ou. Pandan m ap mache, m jwenn wòch priyè a. Lè m jwenn li, li di m pa ka pran l ankò non. Menm si m se fanmi w, m pa ka pran l ankò paske se pa pou mwen l ye. Epi m pran l, lè m pran l, li di m pinga m fè pyès dezòd sou li, pou m limen yon bout balèn, y ap vin di m kisa pou m di nan pou sa m ap fè a wòch la nan dòmi. Epi lè m rive, m limen bout balèn nan vre. Eskize m, li vin di m konsa, se yon lwa ogon nan bitasyon manman m nan, titit manman m, se li menm, pandan manman m pa pral vyèj mirak la te jwenn li, se li menm ki vin jwenn mwen isit. Epi pandan m ap plede malad, m pa janm sante, m ap plede malad, krab la toujou ap fè m mal nan do m. Epi m ale, m rele manman m, lè manman m fè sòti, yo di manman m wòch la pa nan. Wòch la pa nan djakout li, wòch la vin jwenn mwen isi. M fè foto l voye ba manman m, manman m di wi se wòch priyè sa a, wòch priyè ogou sa a m ta pral jwenn li te jwenn pandan m pral vyèj mirak, se li menm ki vin jwenn mwen. Epi m gen mouchwa, m gen tout afè m, epi yon bon jou, Mari m se te on jimo li ye. Epi mwen menm m pa t janm konnen si m se marasa m te ye, m manje parèy mwen nan vant. Lè m ap soufri manman m di m konsa, se marasa pou ye, epi kote li te fè m nan m nan solèy, se sa k fè m plis ap soufri konsa tout lwa yo mele nan dèyè m, m pa fè sa yo mande pou m fè. Epi li fè yon bagay kòmsi pou m panse avè l. Yo vin di m sa l fè a nan dòmi, li bote li kite kay mwen. Lè yo vin di m sa l fè a, m di bon, gen yon jou m dòmi, m wè m te nan yon gwo soud nan dòmi, epi m wè yon koulèv nwa di konsa, ou p ap obeyi avè m, li antre nan vant mwen. Epi m te pwomèt yon bouk kabrit m t ap bay pou lwa dyab la, m voye kòb ba papa m pou l bay bouk kabrit la pou mwen. Epi. M ale, m di, bon, koulèv sa konn ap fè m mal nan dòmi an, pliske li fè m sa, fò koulèv la al fè l malfezan tou. Epi li m dòmi nan sware, depi nan m fè travay la nan minwi, epi li di m li pa janm dòmi lè l tounen nan kay la ankò. Epi li di m bagay ap mache nan vant li, vant li anfle, li pa santi l byen, li pa nòmal. Lè l vini m di l ebyen sa w te fè a, se li menm. M foli tou. Epi li di m konsa, m di wi. Epi m ale, m pran mouchwa wouj la, m mete l dòmi anba tèt li poutèt l ap di m lwa blan e gen fòs pase lwa kriminèl la. Epi koulèv te mawonnen kou l pou yo te toufe l. Epi lè m ap fè vizyon, koulèv la ale pou l vin, li konn vin viv avè m nan dòmi. L ale pou l vin antre anndan m, epi m ap rele l Jezi sove m. Lè m sote nan dòmi m jwenn li ap rakle. Lè m jwenn li ap rakle, l ap rakle, li pa gen souf ankò, m souke l, li wè se anpil koulèv li rale anba tèt li lage atè, sa l rale anba tèt li se mouchwa a. Rad m gen yon rad wouj se rad yo te fè voye ban mwen, rad dyab la yo te fè voye ban mwen lè lwa fè m malfezan. Epi, depi m met rad sa sou mwen, kay la li pa ka sipòte kay la. Kay la ante a koulèv. Li pa ka sipòte, li pa ka ret dòmi anndan atak lajounen. Pitit gason an, m te mande 3 fanm de jip lan, epi li nan ane yo, m pa t soti dyab la, m pa t sèvi avè l nan dyab la. Epi li vin ap malad, l ap malad, papa l isit, papa l vin ap joure m. Kisa k ap fè l? Depi l fè minwi, l ap pete pòt sot deyò, dyab la vin chèche l. Epi m te voye fè rad pou li. Ayiti li tou piti, li gen 8 an. Men depi l nan vant yo reklame l, yo di se bòkò l ap fè. Tout sa yo vin mele nan kò m, sèvi m on pèsekisyon. M ka travay pou tèt mwen. M konn travay. pa konn si l gentan ale. Li timoun li travay, li pa konn sa l fè ak kòb yo. Men yo te vin di m se mwen k pou fè yon chemiz wouj, yon chemiz pou m te vin fè pou li ki pou ranje l, m pa t janm fè l. Epi kounye a, Lwa manifeste nan mwen, li fè m bwè Florida mele a wonm, li fè m di betiz m pa t dwe di. Epi tout sa li fè m, li fè m gen ide mal nan kè m pou m fè moun nan. Dèfwa, m pa janm manje. Sa yo vin ban m manje nan dòmi se vè, yo vin ban m manje nan dòmi nan asyèt blan. M pa kapab ankò. Epi chak m di m ap konvèti, m pa janm konvèti. Lè m ap leve, m te jwenn papa m a yon mak anba bouch li. Lè manman nou di nou konsa, mak sa a papa m gen anba bouch li a, li gen yon tonton nou ki te yon gwo ongan, ki te konn vole chanprèl avè l avèk papa m anpil gwoup moun. Tout pitit li yo gen ti valiz bann chanprèl. Epi lè m dòmi, m jwenn mwen ap vole chanpwèl nan dòmi plizyè fwa avèk yon ekip moun, m jwenn mwen ap vole chanpwèl nan dòmi. Epi, m jwenn mwen sanble ap vole chanpwèl la nan dòmi, m pa wè kisa pou m fè ankò. Lè m vin nan jèn nan, m toujou gen yon bagay k ap peze m. Ke lavi a menm si m ap priye, bagay la ap di m nan zòrèy mwen 3 fanm d'Egypte, l ap di m bosou, l ap resite tout non lwa yo ban mwen nan dòmi. Mwen m se pou tout lwa bò manman m, tout lwa bò papa m, tout nèt se mwen yo reklame. Papa m se yon moun ki rete, ki li yon moun nan yon zòn ki rele Lewout Senmak tou, men m se moun Jan Deni. Lwa dyab la k ap pèsiste m nan, li se moun, li se Lewout Senmak li ye men yon tou dyab m pa menm rekonèt li. Li ban m loto, li ban m boul bòlèt. Men mwen menm m pa konn jwe bòlèt. Epi m te al Ayiti, gen yon bòkò mwen te konn soti madigra menm lè avè l, paske yo te reklame nou ansanm. Epi li vin gen gwo bòkò kounye a li gwo badji. Pandan m al nan yon jèn zak a doulè a t ap fè m mal anpil nan kò m lè m rive Ayiti, papa m te mouri. Mezi gad papa m yo, se mwen menm ki pran tout nèt. Tout 21 nasyon konn danse nan tèt li a, ni bò manman m ni bò papa m se yo se mwen menm tout nèt pran. Epi kounye a yo di m si m pa fè l, m p ap janm fè moun. Epi kounye a, m la m la epi m ap lite anba l, depi m vin nan jèn nan l ap resite non l, resite non l nan zòrèy mwen. Epi tout sa m mande Bondye nan jèn nan, Bondye toujou ban mwen l. Epi lè m al kay bòkò a, li di m konsa se yon nonm m genyen ki antre nan do m nan, ki antre nan vant mwen. Men li gen 11 an nan kò m, m sou wè l ap fè m mal la, m ka fè yon ti kouche men m fè tout aktivite m, m al nan pwogram, m danse, m fè sa m vle avè l. Epi gen yon bon jou, m di, bon, gen yon bagay m ap mande Bondye, si Bondye fè l pou mwen, m ap konvèti. Men m pase Bondye nan anpil betiz. Tout sa m mande l, m di, depi w fè l pou mwen Bondye, m ap konvèti. Li fè l pou mwen. Dènye bagay sa m te di Bondye, m ap konvèti. Bondye ban m travay nan travay la. Men m gen 8 ane m mache fi, m pa janm ansent ankò, yo di m pou m fè pitit fòk m aksepte pou m fè manbo. Menm si m al kwakèl bòkò, m gen dwa ap mache la moun nan di m se manbo m ye, li ta renmen pou m fè yon bagay pou li, men mwen menm m ka travay e m ka fè tout sa m vle. Men m pa fè l, sa k fè m pa fè l e paske m pa renmen l. Epi kounye a, m ale kay bòkò a li di m se nonm nan ki nan vant mwen, li fè yon remèd li ban mwen m bwè l, remèd la pase m anpil. M jwenn difikilte nan wout la lè m t ap monte a, m monte se vre. Epi lè m monte m vini li ban m remèd la, m fè 3 mwa remèd la pa ma li doulè a pa janm fè m mal. Pandan m ap mache nan jèn nan doulè a pran m. Lè m mache nan jèn nan doulè a fè m pi mal. M gen lwa bwòv ki konn viv avè m nan dòmi li pa ka pwoche sou mwen doulè a fè m pi mal. Doulè a gen 11 an nan kò m. Epi m di, bon, m gen yon ti kòb ban m met kòb la la. Pou m achte rad, m ap vin legliz toujou. Men m di sa se pa ta tout kè m, se pa ta vrèman kè m. M renmen Bondye men m pa santi m ka fè levanjil. M te konvèti deja m chite. M gen ògèy, m malelve, tout sa moun nan fè m santi m ta pran moun nan anba kout kouto. Tout nèg m gen yo toujou gen pwoblèm avè m. Pou mo nan bouch mwen, m ap tire kou sou yo anvan menm lè m te konnen yo te ka touye m. Dènye mirak Bondye fè nan lavi m, Bondye t ap chèche m. M gon yon moun pandan m te sot nan pwogram, epi l ap fè kont avè m. Nou de k te ale l ap fè kont avè m. Epi m ba l yon kout bagay bò tèt li. Frè m te la, bèlsè m la, yo di m non m tire l. Li fè yon tou l al, li fè yon tou l al, li pran nenpòt 15 moun dola, li pran nenpòt 10 la, tout moun konnen m t ap mouri. Polis te gentan ap chèche m. Li pran 5 sewòm pou l kanpe. Se blòk son sèlman m t ap bay. Si l pa mouri, se pa dyab, se gras Bondye, se dyab la k te bezwen bwè san. M fè tatou Sentàn nan senti m. Epi, pa gen youn ki vle pou m konvèti. Yo toujou, depi m di m ap konvèti, m byen mal. Epi m pare kòb la, m di m pral achte rad pou m konvèti, wi. M pare rad la tout mèkredi, tout jedi kòb la anndan. Men m gen 5 an isi, m fè paspò, m poko met viza. M toujou di se pa imigrasyon pa t fè bya, se dyab ki te mennen m isit. Imigrasyon pa ka pran m. Menm lè yo wè m, yo pa janm pran m. Epi pandan m di m ap konvèti, m vin nan jèn nan. Pandan m ap vin nan jèn nan, imigrasyon kanpe m lòt bò a la. Yo gade m, yo ale. Yo gade m, yo ale. M di machin nan deplase, l pa janm deplase. Yo rele yon lòt fi vin pran m, epi li pran m met nan machin. Lè m rive, epi m di Bondye, m al kote 4000 pèsòn, yo pa lage m. Epi m di Bondye konsa, se lakay ou m t ap vini, lè m al nan pwogram, m byen, m rive an byen, m tounen an byen, menm si gen goumen, m pa janm pran kout kouto, m pa janm pran kout anyen. M al kay bòkò, m rive byen, m pa janm pran kout kouto, m pa janm pran kout anyen. Men se nan prezans ou m t ap vini, moun pou m rele nan jijman, se Papa ak Pitit la avèk Lesentespri pou m rele nan jijman. Epi m t ap priye konsa tout nan machin nan. Bondye fè m rive an byen, epi l fè m tounen an byen ankò. M di Bondye mèsi. Epi pandan m vini, m al achte kèk grenn rad, m di m ap konvèti. De menm jou a, m fin achte rad yo, vant mwen pran, do m pran, tout kò m pran. Epi, lwa dyab la vini, depi m fè sa nan dòmi, li pot chèn nan ban mwen, li pot tout bagay yo ban mwen, li di m ann al boule ba li. Defwa li voye twa fanm Dejip vin pran m nan dòmi. Li di konsa, twa fanm Dejip la gen twa non, yon dènye non si w konnen l, li twò fò pou w ap fou. Epi li voye l vin chache m, li trennen m, li bat mwen. M gen twa dimanch depi m achte kèk grenn rad, m di m ap vin konvèti. Depi jou a m byen mal. Si m gen mari m pa ka viv avè l lè m vle. M pa janm anvi gason tout lè. Epi depi m fin di a, depi m fin di m ap konvèti a, doulè a nan kò m, m pa janm manje, m pa janm dòmi. Sewòm a Malta ki fè vi m. Epi depi m fin bwè yo m ranvèse yo. Dèfwa li moute nan gòj mwen pou l touye m. M pa janm dòmi. M pa janm kouche nan kabann mwen. L ap pike m nan do m. L ap manje m nan kò m. Li pot sèkèy ban mwen. Li di m konsa si m konvèti, li vin, li pa wè bon pòt la pou l pase. Li pot yon sèkèy.